nèg yo, nèg yo pa rive sou mwen. Telefòn nan cho. Kaka mesye. Yo! Zanmi m, frè pa m. Sa k genyen menm? Monchè, m poze. W ap pran bèl ou? Ah, ou menm k ap pran bèl ou, frè. Yo, ki kote sa menn? Ou konnen menn. Sa k gen la menm menn? Yo, poze menn. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm menn. Pwoblèm. Yo, sa k pase? Yo, m pa gen kontwòl. Kote Louko menn? Shit, ou vin dezaktive m la menn. Sa k pase? Sa k pase menm? M pa zanmi a nèg konsa menn. Oh, sa k pase? Wi, frè. M pa zanmi a misye depi kèk tan, wi. Yo, kòman w fè pa zanmi a misye? Sa k pase? Yo, misye pa nan sans mwen. Ou konn chanje depi lontan, manman m di m pa fè move zanmi. A vle di frè, depi nèg la pa bon, mete l atè. E menm jan tou, ou menm tou, m ka mete w atè kounya la. Si w ap pede pale m de Louko sa. Shit! Yo! Jan Louko pa non menn kounya w ap di bagay sa menn. Louko, baz, pa pale m de Louko menn. Fè atansyon pa koute mwen frè. Pale m de Louko frè. M pa zanmi a nèg konsa frè. A vle di ou menm, e lekòl pou aprann de seri bagay. Lekòl pa montre tout bagay non zanmi. M pa zanmi a Louko frè. Yo, enben menn, sa k pase menm? Yo, Stéphanie m ap tann wi papa menn. E pa dat manzè di m nan wout menn. Li a bon poto wi frè. Sa k pase menm? Li a bon poto frè. Stéphanie yo di w wi. Yo, manzè raz wi menn. M ap tann manzè lontan la wi. Ou gate monchè, w ap tann Stéphanie. W ap kite fanm lokalize w frè. Ou gwo timoun ap pran poto nan men Stéphanie frè. Yo, manzè di m l ap vini menn, so m ap ret tann li toujou wi. M ret tann li non frè. Mwen sa di mwen mòde kot nèg yo m gen m al pase la wi frè. Yo, enben pa gen cho non. Tout sa mistake la wi frè. M a di w sa k fèt menn. Enben ok frè. Yeah, pa gen cho. Yo, men, e, ou gen nimewo m n a pale papa. Enben ok frè. Yeah. Yo, pale bagay serye bon. Yo, ou jan e de ti fanm t ap pale w la, e de Choumika. Sa pase kote Choumika menm? Yo, ti dam sa plede ban anpil pwoblèm. E manman m pa dakò pou m ansanm a manzè. Sa pase, sa manzè fè w? Yo, pwoblèm nan baz. Manzè pa fè m anyen grav. Men sa manzè fè w menm? Yo. Sa manzè fè w? Pwoblèm nan frè, se lè manzè ap tèks mwen baz. Lè l voye mesaj vokal. Toujou gen son lòt mesaj k ap monte anba mesaj la. Shit! Yo, medam yo gen bagay sa menm frè. Ou konn ap pale avè l, ou tande mesaj ap monte se kling, kling, kling men. Yo! Yo! Lè m mande manzè kiyès, tonton, kouzin, matant, manzè pa fanm Jeremi, li gen tout fanmi sa yo. Oh! Monchè! Oh! Louko, Louko, frè pa m, zanmi pa m, zantray. Pa gen zanmi non. Ah ou menm, e fek Jan n te frè kounya ou vire zanmi an. Yo, e fek ou ye papa. Kòman sa pou m pa janm tande w? Yo m pèdi nimewo frè. Yo, telefòn mwen te gen pwoblèm. Fon ti chòt li lage sa nan men m la frè. Sa misye gen la? Yo, bagay yo danje menm deyò a menm. Yo, misye di l pa zanmi m non. Pa zanmi m non ti monchè. Oh, e sou Facebook m pa t zanmi Louko. Oh shit! Oh shit!